Paske deja ke non m, non Strong e non demwazèl la ki sal sou rezo sosyo, se pa t sa m te renmen, m pa t vle sa ditou. Se youn nan rezon ki m te rete nan silans mwen depi 2 zan, mwen te toujou fè silans avèk istwa sa paske m pa t vle bagay sa te elaji jis kote li rive a. E demwazèl la di se mwen ki sal non l sou rezo sosyo. Non, se pa mwen menm ki sal non w sou rezo sosyo. Se, m ka di se mank de matirite w ki sal non w sou rezo sosyo. Paske sa ka rive ke mwen te, bagay la pase, sa ka rive ke ou, ok. Dizon, mwen poste foto e pitit mwen, sa ka rive ke sa yo t ap di anba foto a pa t bon. Se youn nan rezon ki fè m te delete foto a paske m te wè li pa bon e tout moun te wè li pa bon. Men ke mwen pa site non, mwen pa site non, e ou wè nan tout comment yo pa janm site non, ou pa t oblije al fè live pou w ap denigre m, pou pran fanmi w, sè w, w ap denigre m, manman w, pou n ap denigre m, n ap di m yon pakèt vye betiz sal. Men sa m ap di tou, youn nan rezon ki plis fè m fè videyo sa, se konsènan de menas ou fè m avèk pitit mwen. Imajine w mwen gen 2 bebe nan men m, ou di ke w ap jije avè m e w ap fè m mal. Ou di m mèsi, mèsi e w ap jwenn, m ap jwenn avè w. Ou menm, ou menm ki se Esther Alexar ki menase m ak tout pitit mwen, li menm e manman n Cassandra e Jennifer ki se sè l, yo 3 yo menase m, yo menase vi pitit mwen. Deja ke mwen an pakèt bagay k ap kouri sou rezo sosyo k ap di ou te eseye al fè maji pou m mouri avèk tout pitit mwen. M ap sonje lè m te ansent premye pitit mwen, lè bagay sa fèk eklate, ou te di m ke pou pitit mwen an pase nan tou nen m. E vrèman vre, sa te rive pitit lan te manke pase nan tou nen m. Sa k fè m di sa paske mwen te gen anpil anpil pwoblèm lè m te ansent premye pitit mwen pou m te akouche. Se youn nan rezon k fè m te fè sezaryèn paske lè pou m te fè timoun nan te depase e m te fin bay tout likid amyotik mwen e ou te di m pou pitit lan pase nan tou nen m. Lè ou vin konnen m ansent dezyèm pitit mwen, ou joure m, ou di m ke pou m pou e pou koutim nan dechire lè m konnen m ansent dezyèm timoun mwen paske m te ansent tousuit dèyè premye timoun nan, ou di pou kouti an dechire. Kote m te fè sezaryèn premye timoun nan, ou di pou l dechire. E lè m rive sou 8 mwa, m te deja gen yon pakèt pwoblèm. Lè m rive sou 8 mwa, m gen yon tranche. E ou pa konn moun pa konn gen tranche sou 8 mwa fasil. M gen tranche. E lè m rive lopital, e kouti an te kòmanse twò fen vrèman. Si m pa t al lopital, petèt m te gen dwa mouri a tout timoun nan paske kouti an te gentan vin twò fen, timoun nan pa ka ret anndan vant mwen. E lè m antre nan sal operasyon pou m fè dezyèm sezaryèn mwen, ki se dezyèm pitit mwen, tifi an, Lè m antre nan, lè yo fin ban m anestezi, yo gentan pral, yo gentan met kouto sou mwen, anestezi fini. Nou ka imajine w, anestezi an fini sou mwen san m pa konn bwè, m pa konn bwè alkòl, m pa bwè kafe. Lè yo fin ban m anestezi an, yo fin pral met kouto sou mwen, anestezi fini sou mwen, e bagay sa, se te yon bagay ki te trè grav pou m te fè dezyèm timoun nan sou 8 mwa, yon timoun prematire. Ou te ban m madichon. E vrèman, m ap gade, mwen wè ke demwazèl k ap ekri, li di ke ou te al eseye tiye m, m pa, sa m pa konnen, paske mwen menm sof ke m konnen m te ansent, m te manke mouri avèk tout timoun nan, paske kouti an te vin twò fen e m te gen anpil pwoblèm sou 8 mwa avèk bebe an. M wè demwazèl la poste ke yo te manke ou te eseye tiye m avèk bebe an. Mwen menm, mwen pa, tout sa yo pase m pa konnen. Men mwen menm sèl bagay m ap di, ou menase vi m avèk vi pitit mwen, ou di ke w ap jwenn avè m, w ap jije avè m, m ap jwenn avè w. Mwen gen 2 bebe nan men m. Kòm mwen pa Ayiti pou le moman, lè m rantre Ayiti, m pral fè deklarasyon m lapolis ke ou menase vi m a tout pitit mwen an. Tout sa n ap di de mwen yo, sa yo pa ban m pwoblèm, bagay n ap di yo, paske mwen menm m pa, ditou mwen pa moun konsa e nou ka wè m pa sanble moun konsa tou. M pa di mwen pafèt paske pa gen moun ki pa fè erè. Wi mwen fè anpil erè nan vi m, men se pa mwen, mo n ap di m yo, vye bagay n ap di m yo, yo pa sanble m ditou. Paske mwen menm, m toujou fè respè m. Si mwen t ap fè bagay sa pran lari, li t ap pran lari depi 2017. Mwen te kenbe bagay mwen pou kont mwen, mwen soufri avè l, mwen fè 2 zan m ap soufri avè l. Mwen rete nan mwen menm, mwen pa janm poste yon bagay ki mal, mwen pa janm site non w, mwen pa janm antre nan pèsonalite w. E bagay sa se yon bagay ki, istwa sa se yon istwa ki tèlman trajik, m pa kwè mwen menm mwen ta pral kanpe pou m ap rakonte moun yon vye istwa konsa, paske istwa pa bèl ditou, bagay la pase li pa bèl ditou. Kòman m, ak ki figi m pral kanpe devan yon zanmi, devan yon moun, pou m ap esplike l men sa k te pase ant papa pitit mwen avè m, ou menm, oubyen pou m ta al sou rezo sosyo pou m ap sal papa pitit mwen. M pa t ap janm fè yon bagay konsa, se sa k fè m te kenbe istwa a pou kont mwen, m te kenbe bagay sa pou kont mwen, jiskaske m di. M reziye m pou m pran, pou m pran pye, pou pran pye, pou m pran pye jiskaske m fè wout mwen, mwen chèche yon lòt moun pou m fè vi m, m bay papa pitit mwen vag. Ok paske mwen menm kounya se avèk edikasyon pitit mwen map panse m gen 2 timoun nan menm ke papa yo pa prezan nan vi yo map leve 2 timoun pou kont mwen se nòmal poum pran menm kounya poum leve 2 pitit mwen yon pitit fi yon pitit gason Bondye fèm kado son gwo kado l ye se mwen k pou fè edikasyon e se mwen k pral fè edikasyon yo pou kont mwen paske papa yo pa deside. Kanpe avè m nan edikasyon yo. Edikasyon timoun pa fèt avèk lajan w ap ba yo manje, bwè. Edikasyon timoun fèt lè w pran san w, ou chita pou fè edikasyon timoun yo. Mwen menm pou le moman, se avèk pitit mwen m ap panse, edikasyon pitit mwen m ap panse, kòman m pral fè pou m bay de timoun sa yo edikasyon pou kont mwen, paske mwen menm, mwen pa t vle pran pitit mwen.